kriminalite. Comment aborder, comprendre et analyser l'assassinat de Evelyne Sincère par ces jeunes de moins de 30 ans. E Maten Deba se miwa sosyete a. E si w ka gade figi w nan glas, enben w kapab tande Maten Deba. Gen de moun ki pa gen kouraj pou yo gade figi yo nan glas. A wè, gen moun ki pa gen kouraj sa. Non, lè sa l di. Gade figi nan glas la, se pa kòm nan di w parèt devan glas la epi ou penyen, epi ou pase fa. Non, e pa sa l ye. Se lè w kanpe devan miwa, ou pran ti tan w ap gade figi w. Epi w ap kesyone tèt ou kiyès ou ye. Ou pran ti tan de refleksyon devan glas la. Youn nan bagay pou nou sonje ki trè enpòtan nan lavi nou, se pa kritik ke y ap ba ou a, oke, ki pou deranje w. Lè kritik y ap fè sou ou a, bon, ekoute, tout moun ka kritike dayè, depandaman de kiyès ou ye. Se toujou bon bagay yo kritike, bon moun yo kritike. Donk, si yon moun kritike w, se paske ou gon bagay lakay ou, donk, ki bon. E m ka ba nou yon egzanp ki klè. Ou ka wè, gen de nèg k ap di w, a Louko Dezi se vye nèg. A, vye nèg. E daprè ou menm, lè w al chèche konnen sa k fè l vye nèg la, paske nèg la te chèche yon jan pou l te vin leve m. Lè m di w leve a, leve, leve m. Wi, langaj lari a. Epi li pa ka leve mwen. Epi di a nèg sa se yon vye nèg. Yon vye nèg, yeah. Ou vin yon vye nèg, men ou pa t toujou yon vye nèg. Ou pa t toujou vye nèg. Men gen de moun tou k ap di w, a, bon nèg, bon bagay! Se paske chak fwa l frape pòt la, oke, li jwenn pratikman donk sa l te bezwen an. Donk se pa kritik la ke y ap fè w la ki pou fè w mal, ki pou deranje w. Ou konn sa k pou deranje w? Se sa ou menm ou panse de tèt ou a. Se li. Oke? Donk Maten Deba se miwa sosyete a. Nou toujou di ke jodi an, e nou toujou repete l, peyi a, l ap transfòme, l ap vire nan men nou. Se pa menm peyi a ke nou gen jodi a. E se pa menm peyi a ke n ap gen demen maten. Nou toujou di l, nou toujou repete l. Chak jou l ap pi mal. E gen de bagay ki pase nan peyi a, sosyete a pa sote sou yo pou nou kesyone tèt nou. Epi pou ansanm, pou nou reflechi, pou nou konnen ke kòman nou kapab antann nou, pou sa pa janm ankò rive nan peyi a. Malerezman, nou pa janm fè sa. Okontrè, gen de bagay ki pase nan peyi a, sosyete a dakò yo, sosyete a aksepte yo, epi yo vin parèt tankou de bagay nòmal. Nòmal. E ki vin ap repete nan peyi a, epi tout moun vag. Nou sonje lontan ki jan moun t ap pran lè yo ta jwenn yon moun ki mouri nan lari, pou chen ap manje l. Enben, sa se t ap pi gwo bagay ki te ka rive yon moun nan lavi l, pou l ap gade yon mò, yon kadav, ke chen ap manje, ke kochon ap manje. Chen an poko menm manje l. Depi l jwenn li nan lari, men nan tèt. Men nan tèt. Ou wè tout moun met men nan tèt. Lè sa ou di, sa k genyen? Peyi kraze. A wi. Enben, jodi a, ki sa k pase? Li vin tankou monè kourant. Sa prèske pa di moun anyen ke yo leve le maten, yo jwenn yon kadav devan lakay yo, devan baryè lakay yo. Okontrè, y ap fè bak, epi pase akote l, epi lavi kontinye. Depandaman de jan l mouri a, fè foto l. Fè foto l. Yè swa te gen youn, wi, la. Wi, fè foto l. Ki bay yon blokis nan Katalpa, Kasanyòl. Kasanyòl, en. Ya. Yon moun mouri? Yon moun tou long, se vè 6 è edmi, 7 è di swa. Di swa, nan lapli a. A wi, se pa ti blokis. Se lè m rive, moun nan atè a, yo mete enpe branch bwa bò kote li. Machin k ap sòti, pa egzanp, devan Pèpetyèl, si w ap pase pa dèyè, m ap mande w nan Katalpa oubyen Kasayòl, donk, ou oblije kanpe pou kite lin sa a fin pase. Fin pase, paske gon kadav atè a, gon kadav atè a. Misye te gon mayo wouj sou li. M pa konn si se yon fanm oubyen yon gason, paske m pa ka kanpe, paske m ap bloke twòp machin. W ap bloke twòp machin, kòrèk. Lè lè pa m nan rive, m oblije desann vit la, mwen gade, epi m kontinye. Donk li vin nòmal kounye a ke gen kadav nan lari, kochon manje moun ki mouri. N ap rache moun, tankou lè y ap ranmase. Epi se videyo k ap fèt paske, ekoute, li vin tankou se yon plezi. Se ke peyi a chanje nan men nou. Madam, mesye, nou devan yon sitiyasyon la, e sa ki rive nan ka Evelyne Sincère la, byen ke l deja entèpele tout moun, men chak moun ki se paran, li dwe entèpele w bokou plis. Sa ki rive Evelyne Sincère la, demwazèl sa a, sa k rive l la. Èske n konprann sa bagay la ye? Èske nou rann nou kont nan ki nivo sosyete a jodi a? Donk nou rive. E pa bliye, madam, mesye, c'est un crime commis par des jeunes de moins de 30 ans. Ceci dit, avni peyi a nan men kiyès li ye? Nan men jèn sa yo wi la, madam, mesye. E nou te di l nan maten deba wi. Nou poko ap konprann ki konsekans sa ka genyen sou peyi a. Batay politik antre sektè a sektè, soti nan peyi lòk e pou tonbe nan dechoukay, nou poko ap konprann. Lè w pran 3 jèn gason, mwen menm depi lè Obed, Obed Joseph Kiki, fin fè entèvyou avèk Guerrier Henry nan radyo Mega. Lè m fin tande entèvyou a, m rele moun ki pwòch mwen, m rele, m pale avèk madam Yoli Belin de High Class Hotel. Yoli ki se yon granmoun, lè m di w granmoun, e nan tout kò l. Solid. Yoli di mwen Louko, e sa w konprann nan deklarasyon sa, sa w konprann nan sa k ap di sou rezo sosyo, sou ti gason sa, yo di k ta asasine mennaj li. Mwen di Yoli Belin, m sot tande jèn gason avèk Guerrier Henry, mwen menm m p ap ba ou manti, Yoli, se li menm ki kriminèl la e li se pi gwo kriminèl ke peyi a kapab konnen. Obed Joseph alyas Kiki. Paske misye gon serenite. Misye gon serenite lè l ap pale avèk Guerrier Henry. E lè w ap gade videyo l avèk Barbecue, misye poze e misye klè. Ou wè misye mezire sou mo yo lè l ap pale ak Guerrier Henry pou l di ke li pa konnen Evelyne Sincère. Li pa gen okenn rapò avèk Evelyne Sincère. Kòman pou l ta fè yon krim konsa? Okontrè, li senpatize l avèk fanmi viktim nan. Menm dcpj m wè l di sa. Ok. Epi l di li pa gen, li pare pou l al nan lajistis. Lè sa ou pral gade, èske se sè a k ap bay manti oubyen se li menm k ap bay manti? Madam, mesye, m p ap ba nou manti. E pandan jèn gason ap pale a, tout plim monte sou do m. Tout plim monte sou do m paske nan figi misye ou wè se manti l ap bay. Nan vwa misye ou wè se manti l ap bay. Epi m di yo li, kon l rive nan dcpj l pral pale. E de fèt kisa k pase? Li pa pale lè l rive dcpj. Li pa pale. Kounye a w vin jwenn Eval avèk Michel Jerry Dormesson. Jerry a li menm, m p ap ba w manti, bon sa pi rèd. Jerry pa janm pale. Epi se misye ki pratikman youn nan prensipal moun ki òkestre krim sa. Men jodi a, lè w tande Obed k ap pale tou, kòmsi w wè se li menm ki smart la. Se li kòmsi ki mete mesye yo nan ben an avèk Jerry ki di yo pral fè kou a. Madanm, mesye, se 2 jèn gason n ap pale la, 22 zan wi, 27 an wi. Se de sa n ap pale. Epi, ekoute madanm, mesye, ki aji san emosyon. Avèk tout serenite yo. Yo planifye pou yo fè kòb la. Yo planifye pou yo touye Evelyne Sincère. E yo alèz. Yo konn kijan pou yo touye l san ke moun pa tande. Yo mete yon zòrye nan figi l, yo bouche bouch li, epi lòt la kenbe de pye l. Se kòmsi se te yon senp jeu de vidéo, de video game. Èske n konprann, madam, mesye? Epi answit, yo mete l nan dwoum, yo woule l, y al jete l. Donk, sou fatra. Ou konn sa ki pi rèd la? Krim nan fèt le premye novanm. Le 2 novanm, Eval monte sou Facebook, li gentan akize Babekyou. Le 2 novanm, li gentan fè yon pòs Pè Maten Latout. Li akize Babekyou. Èske n konprann? Sa di ke kounye a l ap eseye twoube pis la pou mete pwojektè a sou nèg gang yo, sou nèg Jenèf yo. Paske depi yo pale de nèg Jenèf, nèg gang, tout moun pral di nèg sa yo vre efektivman. Donk, se lakay yo bagay la soti. Men m p ap ba nou manti, madanm, mesye. Si nou pa pran ti tan pou nou analize sa, demen maten, pa etone w tande pitit ou nan bagay la wi. A wi! Pa etone w tande pitit ou nan mouvman sa a tou. Kisa k pase? Jodi an, fenomèn rezo sosyo yo, mwen toujou di l, madanm, mesye, popilasyon, jèn gason yo, jodi a, y ap fè edikasyon yo sou rezo sosyo. Vous écoutez Matin Débat. Y ap fè edikasyon tèt yo sou rezo sosyo. Mentnan, yo fè l trè mal. Gen sa ki pwofite de li jisteman pou yo kapab genyen yon trè bòn kilti jeneral. Yo enfòme de tout bagay, yo pale ak tout moun atravè lemond. Men gen tou, gen sa tou ki an koneksyon ak tout kalite moun. Epi k ap pran de movèz abitid, k ap pran de movèz leson, k ap fè de movèz eksperyans. Madanm, mesye, lè w gen yon timoun lakay ou, yon jèn gason lakay ou, li pa janm pale. Piga w panse se dousman l dousman pou sa non. Lè w gen yon jèn fanm lakay ou ki pa, ou wè l pa janm pale. Okontrè, li pou pè. Epi, nan tèt pa w, jèn fanm sa li vyèj. Epi pi gwo bouzen nan kay la se fanm sa. E vre? Men kòman konsa m lage la, se manti m fè? Lè w gen yon demwazèl lakay ou, ou wè l pa janm pale, se tankou se mamè, epi pi gwo bouzen nan kay la se li menm. Donk sa di ke fò nou fè trè atansyon. Jodi a, kisa k rive la? Kisa k rive? Fenomèn zam, kidnapin nan peyi a, depi kilè bagay sa enstale nan peyi a? Depi kilè Pè Maten Latout? Depi sou Aristide? Depi sou Preval? An gwo, lame, an gwo. Non, fenomèn nan vin ap, vin ap, vin ap, Wi, se sa m di w, paske te gentan gen antre anndan kay moun, se la l kòmanse. Wi, wi. Men kidnapin menm, kidnapin menm, kidnapin menm, kontwòl ranson, se epòk sa yo. Fen Aristide, fen Aristide e Preval. Pi gwo kidnapin se kont antre boujwa e boujwa. Kòrèk, yo te kidnape madan Boulos, se sa? Wi. On sè Boulos oubyen madan Boulos? Wi, wi, wi. Men se te bagay batay, patnè k nan prizon an la, ki toujou nan prizon. Brant. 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 Wi. E di ke se te yon bagay fanmi, kòb ak kòb. Kòrèk, kòrèk. Sa vle di ke nou ta sanse, ann di 10 dènye ane yo la, e peyi a konnen kidnapin. Alò, e si w antre la, ou pral wè ke se pa rat pa kaka, se pa, lè yo di rele rat pa kaka, se pa pòv malere, se pa geto ki kòmanse. Wi, se pa geto ki kòmanse l. Se sa k klè. Wi, se gran nèg yo. A wi. Se pa geto ki kòmanse. A wi, se pa geto. Sa di ke, madanm, mesye, ann nou gade 10 dènye ane yo. 10 dènye ane yo, kisa peyi a konnen? Peyi a konnen de twoub politik, de tibilans politik. Peyi a konnen kidnapin. Peyi a konnen vyòl. Peyi a konnen asasina. Peyi a konnen, anfèt, sa nou rele fenomèn gangsterizasyon, zam toupatou nan peyi a. Jèn gason ki gen 22 zan la, jodi a la, ki laj li te genyen 10 an dènye? 12 an li te genyen, wi. A 12 an, li aprann tou sa. Apati de 20 an jiska 22 an, enben, li gen matirite, li monte sou rezo sosyo, epi l ap gade. Epi anplis, se yon peyi kote ke se enpinite a ki prime. A bon? A bon? Kounye a ou antre nan potomitan kesyon an. Kòrèk. Mentnan, lè l gade, li wè ke pou l fè kòb fasil, li gade nan televizyon de jèn gason k al eseye fè kòb fasil, yo arete yo. Epi tousuit aprè yo lage yo. Sa k pase? Lè l gade nan televizyon, li wè nan geto a, nèg ki pa t sou anyen, paske l gon zam, nèg a vin rich. Y ap egzibe zam, y ap egzibe lajan! Lajan! Ki fèt lajan! Bèl tenis! Bèl tenis! Bèl djin! Bèl djin! Epi l gade nèg sa yo, yo gen 10 an depi yo la fonksyone kòm gang. Pa janm gen anyen k rive yo. Gen nèg la jodi a, madanm, mesye, ki se chèf de gang, ki gen tan gen 10 an, ki gen 15 an. Si yo mouri, se youn ladan yo ki touye yo. Men se pa lapolis. Se pa leta, se pa gouvènman. Se antre yo menm yo goumen, epi youn touye lòt, lòt la vin chèf. Lè l gade sa, sa k pase? Li aprann tou sa, tou sa nan tèt li. Vin mete, l ap gade fim nan televizyon. L ap gade dokimantè. L ap gade videyo k soti lòt kote, donk sou rezo sosyo. Epi lè l gade tou, wè yon peyi libelibè. Pa gen chèf, pa gen lajistis. Donk se lenpinite ki prime pratikman nan peyi a. Sa w te vle l fè? Jodi a, kòman l te kapab fè enkyete l si l deside al fè yon kidnapin pou l fè lajan, pou l kapab egziste antanke moun nan peyi a? Jodi a, se yo kenbe. Ann di yo pa t kenbe yo. Ann di Evelyne Sincère pa t mouri. Paran te voye lajan an, yo pa kenbe yo. Èske nou konprann sa k ta pral pase? Yo te pral fè gang pa yo, ti gang pa yo, jiskaske yo vin gwo gang. Donk yo fè kidnapin on fwa, li pase byen, yo t ap fè l de fwa, li pase byen, yo t ap fè l twa fwa, jiskaske yo se de kidnapè pratikman nan peyi a. Wi, men kote w ye la a, ban m ajoute yon ti bagay rapid. Ou di, ann di, yo pa t kenbe yo. An nou di yo pa t kenbe yo. Donk, e ou rive pi lwen, ou di konsa ke yo ta pral monte pwòp ekip pa yo. Men se klè. Se laverite, se sa yo ta pral fè. Mentnan, ann konsidere se ekip sa yo jwenn. Men konbyen jèn tou k ap monte ti ekip pa yo? Vwala! Vwala! Ebyen, se la le deba, madanm, mesye. Jodi an, se pa sèlman yo menm pou n gade. Ok? Gen Wislène Benjamin ke yo arete, gen Eval Dormesson yo arete, Jerry, Michel Jerry yo arete, epi Obed Joseph yo arete. Men jodi a, èske w poze tèt ou kesyon? Kisa jèn nan aprann de peyi a durant les 10 dernières années? Yon timoun ki te gen 12 ans, ok, aprè 10 ans, li vin gen 22 ans. Pandan 10 ans sa a, kisa l aprann de peyi a? Al kesyone pou wè. M ta renmen nou fè sa lakay nou, avèk pitit nou. Avèk pitit nou ki akote a, pitit vwazen an. Avèk timoun ki sou katye lakay ou. Lè w gen yon chans, reyini avè yo. Poze kesyon an. Di yo, pandan 10 dènye ane ki sot pase a la, kisa w t aprann, sa w aprann de peyi a? Kisa w konnen de peyi a? Sa w aprann de peyi a? E w ap wè. Ok. W ap wè sa l ap di w. Li p ap menm ka oze site w yon modèl. Mande yo, mande yo, se ou menm afè w tout tan. Mande yo. Mande yo. Mande yo, se pa. Mande yo. Mande yo. Al mande yo. Mande yo kisa w aprann de peyi a durant les 10 dernières années. Jodi a yo menm ki gen 20 ans, ok, a 10 ans kisa yo t aprann de peyi a de 10 ans a 20 ans. Al mande pou wè. Yo pa fouti site yon modèl. Menm. Non, alò, sila yo. Madanm, mesye, se de gwo refleksyon. Alò, m panse, ou pale la de yon pwen ki enpòtan, kesyon enpinite an. Sa ke n toujou ap di la, e wi, y arete de moun, y arete de moun, lapolis fè travay li a, lè sa mande, y arete de moun. Men konbyen jijman ki fèt, konbyen kondanasyon ki genyen, e konbyen egzanp ki trase pou dekouraje sa ki dèyè yo, sa ki poko gen non yo, pou kontinye. Kòrèk. Konbyen egzanp ki trase pou anpeche yo fè l. Men nou ka wè e kesyon an tou e sou yon lòt ang. Kesyon lafanmi ki prèske ki pa egziste ankò. Ki prèske pa egziste ankò. Paske lòske ou gon timoun ki gen 15, 16 an oubyen m pa konnen alarigè 18, 20 an. Li pa ka annik leve l sòti l di w manman m ap vini, papa m ap vini. Ok, bon, w ap vini, kote w ale? Kote w prale? Kote w prale tou? Manman m ap vini, papa m ap vini, epi ou pa janm konn kote l ale. Lè l rantre, e gon seri de tèt tenis nan pye moun nan, nan timoun nan, ou pa poze kesyon. Demwazèl lan, l ap mete yon seri de rad, yon seri de bagay byen chè, ke ou pa gen kòb ou menm nan, ou pa poze kesyon. L ap pote manje nan kay la. L ap pote manje nan kay la. Ou ouvè kò w, ou kale kò w, w ap manje, ou pran, ou pa poze kesyon. Alò, bon ti manje, papa. Donk, lafanmi. Lòske ou gon sosyete ki, kote ke fanmi, pa bliye pilye sosyete an, se fanmi, lekòl, legliz. Lòske pyè sa yo, 3 wòch dife sa yo, yo pa reponn ak misyon yo, ebyen, kesyon de sosyalizasyon an, kesyon de mounite an, ou vin pèdi sa. Ou pèdi sa. Lafanmi, ebyen, timoun nan, Se yon sèman li ye. Lè timoun nan lakay li, mwen menm, mwen menm pa t ap tande papa a. Madam, mesye, sa n ap di a la, li pa kòmsi n ap pale de jèn nan Pòtoprens, non. Non, n ap pale de tout moun. N ap pale de tout peyi a, wi. Sa k rive, menm andeyò a, sa k rive. Sa k konn rive andeyò a, pa egzanp. Sa w wè k ap fèt la kounye a. Monwi, e lòt kote, Senlwi di Nò. Sa k konn rive. Se jèn ti gason an ki kite papa li, kite manman l lakay li, ki rantre Pòtoprens, ki pa gen okenn moun. Ki wè jan bagay la ye. Ki pou kadre li, ki pou ba l vrè chemen an. Epi l rive, li gen yon seri de enfliyans, li gen yon seri de jèn ki zanmi l, ki rantre l nan yon seri de move aksyon. Jan w sot di an la, jèn sa a, li gen yon zam nan men l, li sòti, l al dèyè lajan, lè l rantre, li rantre avèk kòb vre, li wè l ap byen pase. Epi li pran zanmi sa a, li nan klik zanmi sa a, li antre lakay li kounye a. Li tounen an pwovens avèk zanmi sa a, oubyen zanmi sa a gen dwa cho nan Pòtoprens, li ale avè l nan pwovens, epi sa rive l al bay, l al repwodui menm sa zanmi sa yo t ap fè nan kapital lan, l al refè l andeyò a kounye a. Enben se sa k fè lòske yo rive yon kote, yo rantre nan yon kay, paske yo rive nan yon zòn, tout moun konn tout moun. An pwovens lan se tout moun konn tout moun li ye. Lè l rantre nan kay lan, lojikman, lè l fin rantre l al vòlè nan kay lan, l ap touye moun nan paske moun nan konnen l. Li konnen l. Moun nan konn figi l paske se yon granmoun ki te leve, se nan men granmoun nan l te leve la a. Li rantre nan vil lan avèk yon seri de lòt moun. Enben, enfliyans lan. Donk, lòske lafanmi pa jwe wòl li an, manman, papa, kòmsi, e silvouplè, ou pa gen tan pou okipe pitit, pa fè pitit. Pa fè pitit. Ou pral di m wi, w ap chache lavi, e w al fè komès, timoun nan ret nan kay lan, ou pa gen kontwòl sou li, enben pa fè l. Si w pa ka mete estrikti pou w jere pitit lan, pou w edike pitit lan, pa fè l paske w ap fè mal ak sosyete an. Donk, lè w gen yon sosyete kote ke lafanmi ki chaje pou edike, pou bay liy dwat lan a timoun yo, yo pa jwe wòl yo, enben, se lafanmi lan li se yon ti tou nan anndan gwo tou an ki se sosyete an. Li nòmal pou n gen sosyete sa a. Antouka, jodi a, m p ap ban nou manti, gen de bagay, m te di yon bagay talè a, donk pandan poz la, avèk Pierre Martin egalman Josué. Li nòmal wi pou w wè sa rive la. Li nòmal. Paske nou kreye l. Ki rezilta w te swete pou n te genyen? Ki rezilta? Jodi a, ekoute, lontan, te gen yon stigmatizasyon, te gen yon sòt de diskriminasyon. E, pa egzanp, Tropicana fè mizik sou li. W ap travay yon kote paske ou se pòv, epi tout moun e sispèk. Tout sa k pèdi nan zòn nan, tout sa k pèdi nan zòn nan, kòm nan kay la, yo gade w. Ok? E lontan, kòm si te ka di w, yo te mete yon vizaj sou vòlè a, kòm ta di w, depi moun nan mal abiye, depi moun nan, kòm ta di w, li yon ti jan, oubyen tèt li yon ti jan pa fin twò penyen, byen penyen, epi yo di moun sa ka vòlè. Si yo di l vòlè, tout moun dakò paske li sanble a vòlè a vre. Men kounye a, pa gen bagay konsa non, madanm, mesye. A kiyès ou ka fè konfyans? Gade, gade, gade prizon w la pou wè. Gade penitansye pou wè la nan moman n ap pale a la. Gade, gade sant kaseral, donk a la Kwadèboukè. Gade, gade, gade tranch daj prizonye yo. Gade, gade konbyen jèn gason jodi a ki nan prizon, nan penitansye, ki Kwadèboukè. E lè w gade dosye yo, enben w ap gade kisa, poukisa yo arete yo pou krim, pou krim, pou asasina. Pou vòl, pou vyòl. Sa vle di jodi an, ou pa ka fè konfyans. Jodi an, ou prèske pa ka fè konfyans a jenès la. Ou prèske pa ka fè konfyans. Lontan ou konn wè, mwen menm kòmsi ou konn wè jenn gason nèg a byen abiye, epi ou ba l yon ti respè. Èske w la? Wi. Epi w yon ti jan konpòte w, ou pa gen pwoblèm paske se yon jenn gason nan tèt ou di a, li pa ka fè tèl bagay. Jodi a ou konn kiyès ki ka fè l? Alò, Louko. Ou konn kiyès ki ka fè l? Èske. Sa di ke fenomèn ke nou gen la a jodi a, Pè Maten la tout, se nou menm ki pwodui l. Donk se rezilta, donk konpòteman nou, se rezilta. Donk jan nou jere tèt nou nan peyi a, se rezilta anfèt de gouvènans nou. Se rezilta. E sa k pase la a sou ka Evelyne Sincère la, li nòmal. Eskize m si m di l. Paske nou travay pou se sa yo nou genyen kòm rezilta. E se de gwo refleksyon n ap fè. Non, fè lajan fasil. E fò nou kontinye, madanm, mesye, fè refleksyon sa yo. Alò, paske lè è grav. Moun pa vle travay pou fè kòb kounye a. Yo rantre nan de la fasilite e yo toujou di wi. Wi. Fòk ou mefye w de sa ki fasil. Paske, ekoute, moun nan renmen bèl, li renmen tout sa k bèl, tout sa k bon, tout sa k bèl. Men l pa fè efò. Men pa gen travay tou. Non men, pa gen travay la, mwen menm, m pa, wi, s on konsta, nou gon to de chomaj ki elve. Men pa bliye. Li ka kreye yon bagay, li ka kreye yon bagay. Louko, depi w al lekòl, m pa dakò lè nèg di m yo chita avèk diplòm nan, m pa dakò. Mwen dakò, m dakò avè w. Ou ka kreye de bagay, fè de bagay pou fè. Mesye, mwen menm bon, istwa m, il est vrai ke m pa pale de istwa m isi an, men si m t ap tann pou m al pote yon CV yon kote. Paske, ekoute, m kòmanse ap bay tèt mwen manje apati de fwi lekòl, paske m kòmanse fè kou lekòl, lekòl kote m te fè, m ap fè kou, se kote mwen te lekòl. Pa rapò avèk pèfòmans mwen. Ebyen, se sa fè mwen di w ke gon gwo travay ki pou fèt nan mitan jenès la, madanm, mesye. E se nou menm wi ki pou esplike. Mwen menm, m pa janm pè di tout moun kote m soti. Sitou lè m avèk de twa jenn gason. M tou di yo men kiyès mwen ye. M pa janm bliye sa. Pandan vakans, m al aprann koud kay yon tayè ki te dèyè lakay la. Manman m bat mwen. Paske pou li menm, pitit li ki lekòl kay frè kay pè a, pa ka al aprann tayè. E jodi a m t ap yon gwo koutirye. Wi, m te ka petèt gen lin de vètman m. Paske mantalite pa nou, ok, timoun nan pa kapab al aprann tayè. Se enjenyè pou ye, se avoka pou ye, se medsen. E gras a Dye, jodi a, pa le fèt ke m te pase ti tan sa kay tayè a, an kachèt, m konn monte bouton, m fè woulòt pantalon, m te kòmanse konn koupe pantalon pou m fè, m konn fè bagay sa yo. Donk se pou m di nou ke jodi a, de moun tankou nou, de moun nou menm ki nan radyo, nou menm ki nan radyo ki reyisi nan metye ke n ap fè a, chak fwa nou gen chans pou nou rankontre de jèn gason, de jèn fanm nan peyi a, esplike yo pakou nou. Kote nou soti, mizè nou pase. Mwen m pa janm neglije fè l, m toujou fè l. Pa janm bliye, pa janm bliye. M te bezwen yon bisiklèt alepòk nan Gonayiv. Enben se travay m te travay, m te achte bisiklèt pou 75 dola, chèf la. 75 dola ayisyen wi. Yon bisiklèt. Enben ou konn kòman m te achte bisiklèt sa, Josué? Pè Maten tout? Yon atis ki te konn ekri, yon kaligraf ki te konn ekri tablo, bagay sa yo, m al aprann nan men misye. Epi misye ban m ekri tou. Misye te gen yon pakèt travay. Epi misye peye m pa lèt chak 2 lèt. Chak lèt yo se 2 goud, oubyen 3 goud, jiskaske mon frè, m goumen, m goumen, m fè yon semèn nan travay misye, m fè 75 dola full. Epi m pote l ba yon nèg. Sa aprè 2 mwa m gen bisiklèt la tou wi. Nèg la kraze, nèg la kraze kòb la. Donk, se aprann bay tèt nou yon bagay. Aprann, aprann bay tèt nou donk yon travay. Chache yon bagay pou nou fè. Pa tann se lè lekòl fini pou w al aprann yon bagay. Pa egzanp, pandan vakans, vakans 3 mwa, w aprann yon ti metye, karelaj, w ale, ou pran elektrisite, ou pran yon bagay pou, lòske, pa egzanp, lè w fin gen diplòm nan, lè w fin gen lisans lan, ou poko ka travay sou li, epi sa w te genyen an, metye manyèl ke w te genyen an, li itil ou. Ou ka menm sèvi avèk li menm menm pou kontinye peye lekòl ou. Alò, m t ap di ke pou nou fè yon ti retou sou Sincère. Evelyne Sincère. Alò, petèt se pa pou ryen ke fanmi sa pote sinyati Sincère, e piske se petèt senserite demwazèl la ki fè ke, oubyen fanmi lan ki pèmèt aske yo jwenn tiyè yo, asasen yo. Men, Louko, ke ou tande paran Evelyne, ke ou tande papa Obed. Obed, wè. Lè w tande zanmi Evelyne ki t ap esplike Evelyne, alò, paran Evelyne, parèt-il, pa t konn menaj la, men zanmi yo te konnen. Enben, lè w tande eksplikasyon chak moun sa yo, ou wè ke gen yon gwo bagay ki rive. Se yon lanmou, se yon amitye ki te baze sou mansonj. Sou mansonj, wè. E piske mansonj lan jodi a, se li menm k ap mache, tout moun ap bay moun manti, alèz. Trè byen. Evelyne pa t konn Obed, Obed pa janm konn kiyès ki Evelyne. Trè byen. Paske Obed bay Evelyne manti, Evelyne tou ap ouvè kò li, bagay sesi sela. Ou konprann sa m vle di w? Sa l ap di Obed li ye a, se pa sa l te janm ye. Donk, manmzèl gon defòmasyon, menm jan w pale de jenès la ki gon defòmasyon, li pa ouvè kò l sou bote l, sou, m te kab di w, sou kapasite l, entelijans li lekòl. Li oblije akonpanye de yon pakèt manti pou yo pran l pou yon moun. Yon moun serye, wè. Yon moun ki gen yon pil valè, bagay se. E kidnapin nan fèt, se apati de jan yo Evelyne di l ye a. Papa l gen sesi, papa l gen sela. Epi pa gen bagay konsa menm. E wè. Donk sa vle di ke se edikasyon lajenès jodi a, edikasyon jèn yo ki mennen kidnapin nan. Fè moun kwè nan sa ki pa janm egziste. Men, Louko, kòm ou te rive lwen nan analiz lan, men gen yon ti piman ke n ka mete. E, mesye yo met tèt yo ansanm. Mesye yo pa, bon, I guess, I guess, hein. Mesye yo pa wè manman yo, papa yo k ap tiye moun ak zorye. Yo poko viv sa lakay yo nan fami yo. Nan televizyon li. Nan televizyon. Nan televizyon. Ekoute, zanmi yo fè deyò a ak televizyon, yo konn, yo fè kou a. Yo fè kou a konsa, yo fè montaj la konsa. Donk, se apati de la ke ou menm ou gen rezon, lè w di, men se rezo a. Sinema a petèt. Se rezo a, sinema. Ap toujou gen rezo sosyo, ap toujou gen sinema. Men ap toujou tou gen moun ki p ap janm tante fè sa k mal la. Sa se edikasyon familyal la. Men edikasyon familyal la, souvanman li pa stab. Paske ou byen statik. Men papa di l tou wi. Papa Obed di l. Wi, se sa m di w. Papa di manman te gentan. Wi. Si l te gentan manman Obed, petèt ke sa pa ta rive. Menm jan tou gen fanmi ki, alò, la ou te gen dwa di, e lè yon moun grandi nan kay ak manman w ak papa w, ou p ap konsa, non. Gen sa k grandi ak ni manman ni papa k konsa. Men se vre ke lè w grandi ak manman w tou, ou gen plis chans. Non, ou gen plis chans. Ke w pran Obed, ke w pran mesye Kafou sa a, pitit li k polisye, ke gang nan zòn nan kouri dèyè l, li fè yon pil tan l ap leve kouri ak yon zam nan men l, l ap tire anlè. Li pa janm jwenn moun ki vin ede l. Lè l bouke, mesye rive sou li. Yo pran l jisko y al bouyi l oubyen y al kuit li bagay sesi sela. Ankò, misye eksplike w ke manman an kite pitit la depi 6 mwa nan men l. Ou wè? Lè w pran papa Obed avèk mesye sa. Ankò kesyon de fanmi lan. Kesyon de fanmi lan. E sa vle di la? Donk depi 6 mwa manman an leve kouri kite l nan men l. Depi 6 mwa l ap goumen ak yon timoun. Li fin fè lekòl, ti nèg la te kokobe. Li vin, li ratrap misye. Donk, voye lekòl. Misye fin fè filozofi, antre nan lapolis, sesi, sela. Vwala ke men ki kòman lè l pèdi misye. Donk, se yon peyi, yon peyi, lè yon moun ap reflechi, w ap tande sa k ap pase. Non, gen pwoblèm. Gen pwoblèm. Gen pwoblèm, madanm, mesye. Antouka, youn nan bagay pou nou note, trè enpòtan wi, madanm, mesye, nou menm k ap tande emisyon Maten Deba la. Veye timoun nou yo k ap al nan jwèt avèk zòrye. Veye timoun yo wi. Paske kounye a la, m pa ba w manti, se tout peyi a ki konnen, tout timoun konnen ke, anfèt, gen jèn gason ki touye moun avèk yon zòrye. O o. Ok? Yon timoun 6 an. Veye timoun yo. Ou wè l yon bagay. Ok, nan, k ap jwe a zòrye. Yon timoun, si w gen yon pitit ki gen 9 an, ki gen 8 an, ou konn kite timoun 2 zan, 3 zan avè l. Wi. Si l ap tande bèy sa, li ka fè eksperyans sa. Non, men se klè. Li ka fè l, wi. Li ka senpleman pran zòrye a mete l nan, li bouche figi timoun avè l jis pou plezi, pou l gade kijan l ka reziste. Wi, wi, wi. Ok? Wi, men, veye timoun nou lakay nou. Men fòk nou di nou tou, fòk mwen di nou, analiz n ap fè maten an, nou pa ekate lanmò Dorval. Nèg andeyò ki goumen, paran, fin fè etid li nan nivo sa, men kòman l asasine. Se pa ekate nou ekate sa yo. Nou mete yo tout ansanm. Nou pa ekate! Dayè yè nou te rankontre, nou te resevwa majistra Monrue. Ekoute, nou pa ekate sa k pase Monrue an. Yon nèg ki kouri kite Pòtoprens aprè tranbleman de tè. Men sa k al pase l Monrue. Nou pa ekate sa.